Amen. Soyons reconnaissants envers Dieu. Nou ap konsidere sèlman yon sèl vèsè, men ou menm ou kapab li tout chapit dans le psaume 103. Et le psaume 103. Mwen menm m ap senpleman konsidere le verset 2. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses aucun de ses bienfaits. Èske ou ka repete vèsè sa avèk mwen? Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Ann reli sa ansanm avèk mwen. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Ann di sa pli fò. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Merci. Soyez reconnaissants envers Dieu. Gen yon ansyen prezidan Dayiti ki te, se te prezidan Doktè François Duvalier, ki te di pou li menm, Reconnaissance se lach. La reconnaissance, c'est une lâcheté. Li di si yon moun rekonesan anvè moun, sa moun fè pou ou, konnen se paske se moun lach ou ye. Sa se sa ke l te, li te panse. M raple m yo t ap ban mwen yon istwa sou Doktè François Duvalier. E pandan y ap fè cheve misye, te gen yon bòs ki t ap fè cheve misye, epi pandan misye ap, y ap fè bab li, epi an jwèt konsa, misye di, Prezidan, kounye a kiyès ki chèf la? A! Ou konnen François Duvalier te di la reconnaissance est une lâcheté, menm lè li te zanmi w li te ye. Lè misye fin di prezidan kiyès ki chèf la, misye di, ou konn misye te pale nan nen, misye di, humm, gen yon move entansyon. Ou gen yon move entansyon. Li touye misye. Li touye l. Se yon move entansyon gen ki fè w pa sou yon jilèt anba babin li, epi pou w ap di l kiyès ki chèf kounye a. Dans les cinq premiers versets du chapitre 103, le verset premye a vèsè 5 la, salmis la li egzòte nou pou n louwe Letènèl nan tout sikonstans. Amèn wi. Amèn. Pou n louwe Letènèl nan tout sikonstans. E dan le Sòm 103, nan vèsè 4 la, li di, Celui qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de miséricorde. Le psalmiste David parle aussi de tèt li lòske l te di, Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénit son saint nom. Nanm mwen beni Letènèl, ke tout sa ki nan mwen se pou beni Letènèl. Amèn. Kay mwen dwe beni Letènèl. Manje m ap manje dwe beni Letènèl. Lajan ke m posede, li dwe beni Letènèl. Ceci veut dire que Byen yo, tout sa ke l genyen, se pou yo beni Letènèl. E lwanj sa a, se yon souvni de tout sa Bondye fè pou ou menm. Amèn. Si m ta poze yon kesyon aswè a, chak moun ta poze yon kesyon sa a, e chak moun ta genyen yon repons diferan pou yo ta ban mwen. Ki kote w soti? Ki kote w te ye? E ki kote w ye kounye a? E chak moun ki la, yo gen yon istwa. Amèn. Amèn. Chak moun ki la, yo gen yon istwa. fanmi an, li fèt yon jan, li soti yon kote. Gen anpil moun nan fanmi yo, se dyab yo sèvi. Amèn. Amèn. Se dyab yo konn ap sèvi. Men kounye a, men ki kote w ye? Ou p ap sèvi dyab. Ou p ap bay dyab, nèspa, lwanj ankò. Ou p ap al touye kabrit, men remèsiman w gen pou bay li, w ap bay li avèk Letènèl. Letènèl. Alò, de nos jours, gen plizyè kretyen ki bliye fasilman Lesenyè. De nos jours, gen anpil kretyen bliye sa Bondye fè pou yo nan lavi yo. Amèn. Mwen menm, mwen konnen sa Bondye fè pou mwen nan lavi m. Si m ta ba ou istwa, m ap ba w istwa lòske m te jèn gason, jèn ti gason, pa t ko gwo jèn jan ki te ka nan renmen, men kanmenm m te jèn gason. M sonje alepòk sa a, e m toujou ap bay temwayaj sa a, e m toujou ap repete l. Nan moman ta va gen fèt Pak, ou konnen, Ayisyen se yon nasyon k renmen fè gwo depans, ou konprann, fè manje karèm, anpil manje, menm lè w pase nan demen maten ou jwenn rès yo nan fatra. Men, fò yo gaspiye kòb la, fò yo boule kòb la kanmenm. Men, nan semèn sa a, manman m avèk papa m pa t genyen yon goud pou l te di l pral fè manje pou l gaspiye. Sa te afè pa Bondye avèk yo. Yo te konn genyen. Lè manman an pa gen mwayen, pa gen mwayen pou fè manje, pou fè anyen menm. Pa menm pou menm fè yon dlo kafe. Epi manman m ak papa m leve, nou ale nan jèn, nan yon dezè. Lè m ap retounen soti nan jèn nan, nan dezè a, m ap pase sou yon pon. Lè m rive sou pon an, m santi pye m fè kloup. Pye m kase, m sot tonbe. Sa w konnen ki ede m nan? On feblès, mwen grangou. Lapè Bondye avèk ou, wi. Yon feblès, mwen grangou. M pa t byen manje pandan jounen an, m pa t byen manje pandan semèn nan, m al nan jèn, e lè m rive lakay m pa jwenn tou. Non, si w te gen swen w t ap jwenn, ou t ap wè, ou t ap wè ou pa jwenn. Kounye a, lè pye m kase sou pon an, m di, woy, man m pa kapab ankò. Manman m di mwen, pitit mwen, ann ale, Bondye konnen tout bagay. Yo leve mwen, yo kenbe de men mwen, epi yo di m ann ale. Bondye te konn tout bagay vre wi. Pandan m chita lakay la, se gade m gade m wè de moun k ap vini avèk gwo gwo kivèt manje plen k ap pote vini wi. Lapè Bondye avèk ou wi. Amèn. Lapè Bondye avèk ou. Amèn. Sa mwen toujou sonje temwayaj sa, mwen dwe rekonesan, kounye a m gen dwa al nan frijidè, oubyen m ap gade manje a, m ap koupe l kout je, m ap di m pa wè sa pou m manje, frekan m frekan. Kounye a ou pral nan frijidè, w ap fè enteresan, si tèlman ou wè bagay nan frijidè a, ou pran pòz ou pa wè kisa w bezwen. Ou vire w moute, si tèlman ou wè kisa ou pa wè kisa w bezwen, w al kouche sou kabann nan paske ou pa wè kisa w gen bezwen. Men avan sa, menm yon bon mayi moulen blan w pa t ka manje. Menm yon bon moso kolo w pa t ka jwenn pou te manje. Men jodi a, Bondye ka fè w gen frijidè. Li fè w gen anpil manje lakay ou. Se yon gras. Se pou remèsye Bondye pou sa l fè pou mwen. Remèsye, remèsye Bondye pou 365 jou sa li fè w pase, ou pa kouche sou kabann lopital. Remèsye Bondye pou tout tan sa li fè ou pa gen pitit kouche, ou pa gen moun ki mouri. Valè kout bal k ap tire an Ayiti. Èske w tande yon frè ak sè w pran bal? Èske w tande paran w pran bal? Non. E yè m di yon sè m konsa, sè m nan di m pandan li kouche konsa l ap priye, epi l tande gon vwa di l, di mèsi Senyè. Li di m, frè m, m rele w pou m esplike w kijan m wè vizyon an. Epi, li di, lè m tande, yo di, li di, vwa a di pou m di mèsi Senyè, m ap gade kot vwa a ye, epi mwen tounen kouche ankò, epi pandan m ap priye, li tande vwa a di ankò, mwen tou di mèsi Senyè. Mwen di sè m nan, wi, fò w di mèsi Senyè. Ou an rezon. Paske se nan kouri ou ye an Ayiti la. Ou kite lakay ou, kay ou chaje kabann, tout bagay, ou kite l, ou kouri, se nan dezè ou pral dòmi, kounye a ou kite dezè a, akoz bagay la pa bon nan Kabarè, ou plonje desann Akayè, pandan w Akayè, enben, ou konnen bagay la te pi bon, enben, kou ou kouri, ou moute nan mòn pi wo. Ou pa pran yon bal mawon. Vi w konsève. Mèsi. Fò w rann aksyon de gras pou Bondye. Amèn, wi. Fò w fè lwanj pou Bondye. Fò w balanse men w pou Bondye. Fò w konte les bienfaits de Dieu. Le psalmiste David, il dit, Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son Saint-Nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Konbyen moun ki bliye sa Bondye fè pou yo? Non, jamè. Konbyen moun ki bliye sa Bondye fè pou yo? Non, jamè. Non, nou pa ka bliye. M p ap janm bliye sa Bondye fè pou mwen. Te genyen 10 lepre ki te malad. Nan 10 lepre yo, Bondye, Jezi Kris geri yo, yo geri. Men, Jezi Kris t ap soti Jerizalèm, li t ap prale Jerizalèm, li te pase ant Samari avèk Galile, nan yon vilaj, e 10 lepre yo te kanpe tou debou a distans, e yo t ap leve vwa yo, yo t ap rele, Jezi, Mèt, aie pitié pour moi, daprè Lik chapit 17, le vèsè 13. Labib di nou, lòske Jezi Kris te wè yo, li mande yo pou yo ale prè oprè de sanktifikatè la. E pandan yo t ap ale, epi yo tout te geri. Amen. Men nan tout sa te geri yo, te genyen youn ki te genyen gratitid anvè sa Bondye, sa Jezi Kris te fè pou li a, li te retounen pou l t al remèsye Bondye, pou l t al remèsye Jezi, pou l di l mèsi pou sa l fè pou li. Lòske l retounen, Jezi Kris di, E pa t nou diskite ansanm? Wi. Kote lòt nèf yo? Lòt nèf yo te engra. Mwen pa ta renmen pou gen kretyen engra la. M pa ta renmen pou gen kretyen ki engra. 365 jou pase. W akouche sou kabann lopital. M gon zanmi m nan travay kote m ye a. Zanmi an fin travay nan lendi, nan madi ak mèkredi li off. Ebyen nan mèkredi, se kouri yo kouri lopital ansanm avèk li. Yo fè l 3 operasyon rapid, li fè apenndisit. E si l pa t kouri al lopital, li t ap mouri frèt, paske maladi sa depi l pran w se touye l touye w frèt. Ann di mèsi Jezi pou sa. Ou menm ou la toujou? Se gras avèk Letènèl. Letènèl. Poukisa ou dwe rekonesan? Au premier verset du chapitre 103, le psalmiste nous dit que son âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en lui bénisse son Saint-Nom. Ou konn kote David te soti? Lwen. David pa t yon nèg ki te sou moun, hein. David pa t gen yon ran sosyal. David se te yon nonm ki te tou sal, avèk vye fèy vèt. Paske nèg ki te abite nan raje, e sa fè lòske yo t ap chwazi wa pou te mete nan peyi Izrayèl, yo bay tout non pitit yo nèt. Yo bliye si David egziste. Lapè Bondye avèk ou wi. Ay nèg sa se yon nèg raje li ye. Se yon nèg bèt sovaj. Bon petèt li jamè. Èske w pa egzanp mache deja? Papa l pa t rekonèt, li bay tout pitit yo. E yo di l, men, m sonje w te gen yon lòt, wi. Kote lòt ti piti a, kote l ye? Ah! Bon, Misye nan bwa rete. Nèg bwa, nèg sa pa. Non. Nèg sa pa sou moun. Lorsque l'homme soti pou l desann ou, men Bondye ap mete w an dinite. Lorsque l'homme soti pou l mete w deyò, men Bondye gen yon kote li va rive ansanm avèk ou. Amen. Amen. David pa t yon nèg pou te nan mitan moun, se sa fè David. Lòske David kòmanse ap danse, ap souke kò li, ap vole anlè, madan David di, O, o, e pa se yon moun fou? Men, m pa konn wè wa konn ap fè makak konsa nan figi li. David di, konnen w pa konnen. Amen. Amen. David di, konnen w pa konnen ki kote m te ye, ki kote m te soti, e nan raje m te ye, anba bèt sovaj mwen te ye, men kounye a, men kote m ye, mwen se wa, m ap dirije. Mwen nan fanmi wayal, men mwen m nan ya m te ye. Nan ki ras ou soti? Ki fè w la jodi a? Mwen menm m pa ta gen dwa la. Mwa desanm ta fè m 3 zan m t ap gentan anba tè. Anba yon gwo aksidan sovaj. M fè 4 a 5 jou y ap kouri nan tout lopital avè m atravè peyi a. M gentan pase nan 4 lopital, m pase nan lopital, yo pa ka fè anyen mwen. Gon pastè kap pase pou m nan machin nan, li pa janm konn se mwen ki fè aksidan. M te, nou 2 te nan machin nan. Pastè a pase, pastè a di, a 2 moun sa yo mouri deja, wi m te mouri deja. Pandan machin nan fè gaz, li al Senmak avèk mwen, lè m rive Senmak, pa gen pyès doktè ki ko vle vin wè m. Fanmi yo ap fè bri pou doktè kapab vin wè m. M rive depi dan la sware, vè 5 è di maten, e lè sa doktè vin sou mwen. M la toujou wi. La toujou rèd. Se sa premyè jè. Gade m la toujou, gade m la toujou, pou glwa pou Bondye wa mwen, gade m la toujou, men m anlè toujou. Men m anlè toujou, louwanj pou Bondye wa mwen, men m anlè toujou. Gade m la toujou, gade m la toujou, valè mizè mwen pase, gade m la toujou. An se mwen ki la? Ou menm, ou la. Lè m rive Senmak, Sèl ti lespri mwen te genyen, paske sa te kraze nèt, vyann sa te soti nèt, zo sa te gentan deplase, lestomak mwen deplase. Lè m resi rive yon kote, anvi, anvi, se wè m wè yon doktè k ap foure men anndan sa pou ap rale vyann yo mete deyò pou wè si yo kapab koud yo. Aprè sa m pa konn anyen ankò. Lopital Senmak pa ka fè anyen mwen, yo lwe yon anbilans ki pou al mete mwen nan Peti Frè e Sè aprè kontak ke nou te fè. Lè m rive Peti Frè e Sè, yo mete mwen nan yon sal ki rele twoma. Sal twoma se yon sal ke yo fè. Depi w wè yo mete w la konnen e mouri w pral mouri. Tout lòt moun yo te mete nan sal twoma yo mouri mwen menm mwen rete. Amen. Amen. Yo mouri mwen menm mwen rete. Bondye di se pa kòlè fè m sa. Yes. E pandan m mouri, gon bagay ke m te wè, m rive anlè deja. M rive anlè deja. Fòk m di w m fè yon ti eksperyans. Pandan m pa mouri a, m wè anlè deja, bagay yo bèl. Men mèt la pa ko vle resevwa m. Alelouya. E pot ko lè m. E kòmsi m wè se yon chen yo pouse ki kouri dèyè m. Lè m resi vin gen lespri a. Lè m rive nan sal twoma a, yo mete m la, men se kote pou moun mouri yo al avèk tout lòt moun yo, yo mouri, mwen m rete. Kounye a yo bay yon chanm, yo ban m yon chanm. Lè m fin pase nan lopital sa, yo di m y ap transfere m lopital. jeneral, lopital jeneral konn gen kabann. Oh oh. Lè m rive lopital jeneral, m wè moun, fanmi m yo jwenn kabann tou kouvri a tout zòrye sou li. M pa ka konprann sa, se sèl Bondye sèlman ki ka fè sa. M pa janm konn lopital jeneral konn gen kabann. Gen moun ki konn prive lopital jeneral, yo moute desann, menm yon vye kabann yo pa ka jwenn pou chita. Konnen sa k pral bèl la, chè frè e sè, fò n rann, remèsye Bondye, fò n fè lwanj pou Bondye. Pandan m rive nan lopital la, gen yon dam, fanmi m yo k ap esplike m sa, lè sa m poko gen lespri. Si m bezwen al fè yon bezwen, fò gen 3 moun ki leve m, e lè yo pral mete m chita kote pou m fè bezwen an, fò yo kenbe m tou, paske m ap sot tonbe. Gen yon dam tou de blan k parèt, l ap fè viwonn mwen pandan m kouche sou ban ka yo te mete m nan. Lè yo wè, lè doktè wè dam nan parèt, y ap bay dam nan presyon, di dam nan, non, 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 bagay. Dam nan di, atansyon, konnen nou pa konnen. Mesye sa w wè k kouche la, se voye yo voye m pou li tout eksprè. Pandan m ap pale avè w la, y ap chache dam nan, dam nan gentan disparèt wi. Pa bliye mwen di w, mwen pa konn moun, lestomak sa debloke, sa vle di li gentan li gaye, li pa nan plas li. Nan demen maten, tout doktè yo, yo gade nou wè y ap reyini, y ap pale ansanm, yo annik vin jwenn fanmi m, yo di m fanmi m tout bagay oke wi, ou mèt ale avèk mesye a, li pa malad ankò. Lapè Bondye avèk ou. Se pa pou m vole anlè, depi lè sa m pa janm retounen lopital la ankò non. Lè lestomak la resi kounye a, lè doktè di m lestomak la mèt ale, tout bagay rantre nan plas yo, men m konnen lestomak mwen deplase. Gon moun ki, madanm mwen pa t la, gon moun ki vin di yon bagay, men m ap fè yon ti jefò pou m al ouvri yon bifèt pou m al pran yon bagay, bagay la pou m bay moun nan. Pandan m ap bese konsa pou m ouvè bifèt la, epi m santi lestomak la fè kwoup, kwoup. Li tou pran plas li tou wi. Depi lè sa m pa janm al fè ni sonografi ni radyografi pou m konnen èske lestomak la byen plase, si l pa byen plase, men sof ke Bondye fè operasyon an. Amèn. Alelouya. Se pou m fè lwanj pou Bondye, se pou m danse pou Bondye, se pou m chante pou Bondye, e pou m ale byen lwen pou m kapab rakonte les merveilles de l'Éternel, menm jan avèk le psalmiste David ki sonje ki kote l te ye, e lòske madanm li wè l ap danse, madanm nan di, w ap fè moun wont, ou pa ka yon wa w ap fè makak nan figi moun konsa. David di, se konnen w pa konnen ki kote m te ye, se konnen w pa konnen nan ki fanmi m soti, se konnen w pa konnen nan ki ras mwen ye, e kounye a, Bondye fè m wa, se pou m danse devan Bondye. Alelouya. Se paske m wa ki fè w wè m. A tou moman, Bondye kapab fè kèk bagay, anpil bagay pou ou menm. Dans Jacques chapitre 5, verset 13, il dit, Quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance? Qu'il prie. Quelqu'un est-il dans la joie? Qu'il chante des cantiques. Menm lè w ap soufri, fò w priye. Fò w priye. Fò w chante. Menm lè w ap soufri, fò w chante. Nan soufrans yo, w ap chante. Nan kè kontan yo, w ap chante. Amèn. Gen moun ki konn kontante yo lòske yo nan soufrans, yo dekouraje. Ou pa dwe dekouraje, paske lè w wè lè w wè dèyè a nwa, se lè sa delivrans la li pa lwen rive. Pa lwen rive. Amèn. Konbyen moun ki pran nonb de jou pou soti Brezil pou vini isit Ozetazini? Konbyen moun ki pran yon nonb de tan pou soti Chili pou rive isit? Gen moun ki soti Giyàn pou rive isit, yo travèse dlo, move dlo, move raje, bèt sovaj, vye koulèv, vye lyon, yo pase, yo rive! Se pou di Bondye mèsi pou sa l fè nan lavi w. Amèn, amèn. Il vous faut l'offrir. Offrir à Dieu un moyen de lui remercier pou nou eksprime gratitid nou anvè li. Bondye fè w kado mari, Bondye fè w kado madanm, Bondye fè w kado pitit, Bondye fè w kado pitit ki rive nan inivèsite isit Ozetazini, Bondye fè w kado pitit k ap travay. Bondye fè w kado kay. Lè w t ap leve se nan yon joupa w te rete. Lè w t ap leve se nan yon ti kay an bwa w te rete. Lè w t ap leve se sou yon natrès ou te konn dòmi. Nou kat ap dòmi sou yon ti natrès ansanm. Lè y ap pouse lòt ap di, ban m pase, ban m chita, ban m kouche. Lè w te piti, skòpyon te konn ap mòde w pandan w te kouche sou kay nan kay atè a. Lòske w te piti, skòpyon te konn ap mòde nan tout grenn je w. Rat konn vin ap soufe pye w ap mòde w. Jodi a w gen bèl kay pou dòmi. Ou gen bèl kote pou w abite. Se pa vole pou vole anlè. Gen moun ou konn wè nan lari a k ap mache, k ap pale, yo konn di foul fou. E pa foul fou non, se konnen l konnen sa Bondye fè pou li. E pandan l nan lari a, l ap chante, pandan l nan lari a, l ap danse, pandan l nan lari a, li nan machin nan, l ap leve men l, li nan machin nan, l ap danse. Amèn wi. Paske Bondye fè anpil bagay pou li menm. Nou dwe remèsye Bondye lòske w jwenn yon travay, lòske w jwenn yon travay, lòske w ap fè timoun. Fò w fè aksyon de gras nan tout sikonstans. Ou dwe rann gras o Senyè Jezi Kris nan tan de jwa kòm nan tan de malè. Yes. Lè m te fè aksidan, fanmi m, menm si bagay yo te difisil, chonje timoun mwen yo, yo pa t vle timoun mwen yo desann nan Akayè pou pati dèyè mwen. Timoun yo tonbe kriye, yo di m, papa m mouri, m prale. E m fè aksidan nan samdi. Sonje lè madanm mwen di mwen, pastè ann al non. M di madanm mwen, ou mèt ale, m pral pran valiz mwen nan biwo a, m ap vin jwenn ou. Epi se aksidan m pral fè wi. Lè w gen konfyans nan Bondye, yo di w tout bagay wi. Lè m fè aksidan sa, m pa mouri, m pa konn kote aksidan soti a kote l pa soti. Sèlman sou motosiklèt mwen ye avèk chofè a, chofè a rantre nan yon bouda trelè. E tout zanmi, e kote m fè aksidan tou prè lakay mwen. Gon zanmi m ki wè m, li di li p ap vin sou mwen. Paske moun sa l wè atè a, se yon mò atè a, l ap senpleman rete tann pou anbilans vin pran m pou al mete m nan mòg. Men Bondye pa t bay mwen. Amèn. Men ou konn sa anpil, ou konnen pèp nou renmen pale, yo di ki fè m pa t mouri, se paske pastè Mano a se yon mason lòj li ye. An e mason lòj ki fè w pa ka mouri? Mason lòj yo mouri rapid rapid. An mason lòj fè w pa ka mouri? Yon sèl moun ki kontwole tout bagay, li rele Letènèl dèzame. E se li menm n ap rann aksyon de gras pou li menm jodi a. Tout semèn nan se li n ap rann aksyon de gras. E demen swa n ap rann aksyon de gras pou 367 jou sa li fè nou e l pral fè nou wè lòt ane, lòt ane nou p ap mouri, n ap viv e n ap rakonte les merveilles de L'éternel. Amen. Lapè efektiv fin pase. Menm si w pa gen anyen lakay ou, menm si mari w pa t ba w kòb pou w achte pandan fèt la, menm si timoun yo pa t kapab fete avèk kamarad yo, menm si yo pa t ka mete bèl rad, men ou dwe toujou gen lajwa nan kè w. Amèn. Amèn. Frères et sœurs dans le Seigneur, nos frères et sœurs de l'église du Nazaréen de Apapka, nou menm ki ap koute m la a maten an, eskize mwen aswè a, an nou rekonesan anvè Bondye. Mwen pa ka konnen kisa Bondye fè pou ou, men sèl bagay mwen konn Bondye fè anpil bagay pou ou. Mwen pa kapab konnen e m p ap kapab enimere yo. Men, David li menm, li te enimere tout bagay sa yo nan vèsè 4, li di, Celui qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de miséricorde. Maten an, aswè a Bondye di ou se pou w rekonesan anvè Bondye. Konbyen moun ki rekonesan anvè Bondye la a? Amen. Amen. Ann di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi pou ane a Senyè. Mèsi pou ane a Senyè. Se gras a ou Senyè. Gras a ou Senyè. Dans le psaume 126, la Bible nous dit, quand l'Éternel ramena les captifs de Sion, nous étions comme ceux qui font un rêve. Alors notre bouche était remplie de cris de joie et notre langue de chants d'allégresse. Alors on disait parmi les nations, l'Éternel a fait pour eux de grandes choses. L'Éternel a fait pour nous de grandes choses. Nous sommes dans la joie. L'Éternel ramène nos captifs comme des ruisseaux dans le midi. Ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec chants d'allégresse. Amen, amen. Ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec chants d'allégresse. Ou gen dwa w ap kriye jodi a, men demen si Dye vle w ap kontan kanmenm, paske nou gen yon moun k ap veye je sou nou, li rele Letènèl dèzame. Ann nou ba nou gwo aplodisman pou Bondye. E nan dènye vèsè a, li di, Celui qui marche en pleurant quand il porte la semence revient avec allégresse quand il porte ses germes. Mwen gon seri de tè m konn ap pase, m ap gade, yo di m tè sa yo, yo konn fè pwa, yo konn fè mayi, e menm bannann yo konn fè. Men si w pase bò tè sa pou wè jan tè sa sèch, pase pou w wè. Nan mwa davril, nan mwa mas, fevriye, tè a sèch. Men pase nan mwa me pou w wè tè sa w te wè sèch la. Lè w pral bò tè sa w ap prèske kriye, w ap di se yon kòb ou pral gaspiye. Men kou w rive nan mwa jen, jiyè, se ri w kòmanse ri. Aswè a, nou tout ap ri. N ap ri. E n ap rakonte les œuvres de l'Éternel. Si aswè a ou lè se ou la, se gras a ou menm. Si pa gen nouvèl ki vini pou Ayiti, manman w mouri, sè w mouri, zanmi w mouri, avèk bal mawon bandi yo ap tire, se gras avèk Letènèl. E m te gen 2 timoun Ayiti, apèn 2 timoun mwen yo vini, vin jwenn nou an avril. Epi, timoun mwen yo apèn vini, nan kèlke semèn, yo di pwogram nan gon blokis ladan l paske gen twòp fwod ladan l. Avè Bondye avèk ou, wi. Amen. An pou m pa leve men m anlè pou m di mèsi Senyè. An pou m pa danse. Amen. Bon, w te ka wè m ap woule atè, w ap di sa mesye sa gen son moun fou l ye. Non, li pa fou non, se sa l konnen Bondye fè pou li menm. Amen. David pa t fou, se sa l konnen, se sa Bondye fè pou li. Frè m avèk sè m yo, Legliz di Nazarenyen de Apopka, kenbe fèm, pa dekouraje, sèlman rekonesan, sonje sa Bondye fè pou ou. Que le Seigneur vous bénisse. Amen, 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 Alléluia. Amen, amen. Byen lwen mwen te pèdi, Jezi t al chèche m, se sou zepòl li te pote m. Byen kontan ak li m tounen. Byen lwen, byen lwen, byen lwen mwen te pèdi, Jezi t al chèche m. Se sou zepòl li te pote m. Byen kontan ak li m tounen. Byen lwen, byen lwen, byen lwen mwen te pèdi, Jezi t al chèche m. Se sou zepòl li te pote m. Byen kontan ak li m tounen. Mèsi, yon sèl ti mo pou yon gwo Bondye an verite. Ase. avèk de moun pou te ede legliz retounen an aryè pou ke nòmalman yo konprann li nesesè pou ke yo raple yo de byenfè Bondye yo. Ebyen, otè la di nou dwe mete yo devan zye yo, piske nòmalman aswè a yo menm tou yo gen le souffle de vie. Yo menm tou, pandan ke chak jou gen de milye pèsòn k ap pèdi lavi yo, pandan ke chak jou gen anpil moun nòmalman ta bezwen gen posiblite ke yo gen aswè a, men ki pa genyen, gen ladan yo kouche sou kabann lopital, k ap soufri amèreman. Gen ladan yo ki nòmalman malgre yo lopital, yo pa panse ke y ap retounen ankò, piske chak jou doktè pa wè wout pou pase. Men yo menm aswè a, yo nan tanp lan pou y ap adore, yo nan tanp lan pou y ap kontanple, yo nan tanp lan pou y ap onore yo. E sètènman, maten aswè a, mwen menm pèsonèlman, mwen rejwenn mwen, si nou ta vle fè yon retwospeksyon de tout ansanm de byenfè ou yo pou nou chak jou nan lavi nou, retwospeksyon de lanfans a jodi a, nou p ap gen mo ni langaj pou nou ta pwoche vè twòn ou, Bondye. Men yon sèl bagay, se ta gon mo ki pi fò ke mèsi. Se sèlman mèsi sèlman, Senyè, nou kapab avanse vè twòn ou, Bondye. Mèsi, Senyè, pou privilèj ou akòde. Mèsi pou lavi ke ou ban nou. Mèsi pou lavi ou bay pitit nou. Mèsi pou lavi ou bay fanmi nou. Mèsi pou lavi legliz la. Mèsi pou tout zanmi nou yo, frè nou yo, tout moun ap fwote yo. Donk, nou wè yo devan zye nou, pandan ke nòmalman, diran ane a, depi nan kòmansman ane 2024 lan, li gen dè jan sa pèdi lavi yo, gen moun nòmalman soti an janvye yo pèdi, soti fevriye yo pèdi, mas, gen moun ki pèdi avril, gen moun ki pèdi jis rive nan mwa desanm sa, gen moun ki ka pèdi jis nan dènyè è sa la, gen moun tou nòmalman p ap wè jou an. Men nou menm jiskisi nou ka kontinye di Ebenezè, Ebenezè, jiskisi Letènèl nous a secourus, c'est une grâce infinie. Sa fè nòmalman, Senyè, donk nou rejwenn nou atravè deklarasyon ke li di, nou dakò pou ke nòmalman, Senyè, pou nou fini nan men ou, pou nou seme avèk lam o zye. Men finalman, aprè fin seme avèk lam o zye, donk alafen, nou konnen nòmalman, Senyè, donk pawòl ou di, nan jou n ap viv yo, menm malgre difikilte k ka genyen, malgre eprèv ki ka genyen, nou bezwen sèlman toujou rete atache. Se tout pyebwa ki a, tout branch ki atache ak pyebwa prensipal la, ki rive bay donn, se sèten ke atravè donn li l ap konsidere. Men tout branch, nòmalman, Senyè, ki pa donnen, ou gen pou yo koupe yo, jete yo. Sa k la nou tanpri, Senyè, nou pa dakò pou n ta initil, nou pa dakò nòmalman, Senyè, pou n pa donnen. Nou pa dakò pou sètènman pou ta rive di menm jan tèks lan di nan Matye 25, deyò chen, deyò, je ne vous ai jamais connus, vous qui commettez l'iniquité. Men nou plis renmen deklarasyon ki di, bon e fidèl sèvitè ki travay nan bon jou ni nan move jou, vin pran posesyon ki te rezève pou ou depi mond lan te kreye. E se sa reyèlman se yon gran privilèj pou nou pa bliye tout ansanm de bagay ki te sot pase sou tè sa a. Donk toutes les choses plezant ap disparèt nan lè sa a, pandan ke n ap avèk les archanges, les chérubins, pou n ap chante glwa w etènèlman. Donk, kèl privilèj! Se sa k ap mande w tanpri, Senyè, ke w kontinye kondwi legliz lan, ke w kontinye egzakteman ede legliz lan pou l afwonte lè moman difisil malgre tou. Paske Jezikri klè pou l di nan beyatitid li, vous aurez, non sèlman li pale de vous aurez des tribulations dans le monde, men nan beyatitid nan Matye chapitre 5 lan, li deklare pou l di sètènman, on vous dira faussement de vous toutes sortes de mal à cause de mon nom. On vous maltraitera, on vous outragera, men yon sèl bagay, donk nou bezwen sèlman rete atache. Alò, tanpri, Senyè, ke w kenbe nou pou nou rete atache nèt ale, pou nou rive di, à l'instar de Paul, nous combattons le bon combat, nous achevons la course. Désormais, la couronne de justice nous est réservée. Senyè, mèsi aswè, dèske w te rann posib lan, aswè a moman sa a, nou t ap adore w, n ap mande w tanpri ke w kontinye rann posib pou nou menm de dènyè sware de me an, pou ke nòmalman nou kontinye vin ofri omaj, louwanj pou ou menm, pou ke nòmalman nou ka kontinye rejwenn nou nan ou, pou n ap pou reyèlman, Senyè, avanse dè mo de louwanj, dè mo d'exaltation, dè mo, donk, d'honneur, pou ke nòmalman pwouve rekonesans nou anvè ou. Mèsi dèske moman sa a te rann li favorab, nou tanpri, dans le précieux nom de Jésus, à lui seul soit la gloire, l'autorité et le pouvoir dans tous les siècles des siècles. Amen. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Que le Dieu de paix, qui surpasse toute intelligence des hommes et des anges, gardera nos cœurs en Jésus-Christ dès maintenant et à jamais. Amen. Allez en paix.